M di ayibobo pou chak grenn moun ki prezan la. Ok, m di ayibobo pou nou chak. E nou kab remake m parèt la an dekòlte. Donk nou gon rezon pou sa. Ok, donk fason m ap chèche jere liminozite a la. E m pa wè prezans moun yo, m bezwen moun yo la. Bon, Jenny Queen fan sa menm, sa l genyen? M wè l anba pòs tout moun nèt wi. Ok. Ok, ok. Mezanmi, Stella Retal di pale non Gayou, pale. M ap pale mezanmi. M pa vle m kòmanse pale, aprè w wè gon grenn moun ki pral monte pou l di m pa t tande de kisa w t ap pale an eksetera. M vle gen plis moun ki monte tou. Ok Angela m met prezan pou ou. M salye chak grenn moun ki fè aparisyon yo la an jeneral. Brenda. Mezanmi Jenny Queen genlè pral. Bonswa fanatik mwen yo, fanatik Gaëlle yo se aktris pa nou an pase bon bon m konn aktris sa fenk sot e si m pa manti yo gentan bal plak li a la wi si m pa manti ou al fon fake paj sou non l epi w te jwenn avè w. Ok. Rezon ki fè m monte la, e mwen monte an dekòlte, yon chemizèt ki sou mwen. E se aprè m fin swiv live Thalie an. E avan m kòmanse, m ap di w yon sèl bagay Thalie. Ou konn kiyès Gaëlle ye trè byen. E m remake ou gen anpil odas lakay ou. Ke m renmen sa anpil, ki trè enpòtan. Men odas sa ou ta itilize l nan kad pwofesyonèl ou. Pou travay, pou reyalize plis bagay. Nou kab remake m te fon live avèk atis yo sou chanèl mwen an. M pa pral fè ekskiz pou pèsòn. Mwen te gen pwoblèm pa m avèk Thalie pèsonèl. M t ap jere. E m pral kòmanse depi nan manman koze a pou rive kote w wè nou ye la a. Thalie pa gen pyès aktè ki gen pwoblèm avè w. Tout aktè gen pwoblèm ansanm avè w paske ou fè yon ak de trayizon. Ok? Ou trayi konfyans yo. Nan ki kontèks nou di ou trayi konfyans? Lè w ap pale de afè koze lajan, e ou konnen pa gen pyès aktè ki gen pwoblèm avè w pou koze lajan. Paske w ap konnen ke si se te pou lajan, nou pa t ap menm Nou pa t ap menm rive nan dezyèm, kòman m ta di, nou pa t ap menm rive menm nan 10 epizòd pou Sandra. Si se te pou lajan. E m konnen talè konsa nou pral wè prezans e aktè yo ki ka monte la talè konsa. Reyèlman, e yo kapab demanti m si sa m di an se manti. Si se te pou lajan, e pa t ap gen Flash Media. Ok? Mwen menm pèsonèlman, lè m antre nan Flash Media, m raple m lè Thalie pwopoze m pou m jwe nan pwojè Sandra, m di l pa gen pwoblèm. Thalie, kòm ou poze kesyon, m byen kontan ou vin nan pati sa, ou di, e ke Gaëlle di, kilè li te, ou te mande m fanm. Pou pa ta mande m fanm, Thalie, m t ap di ke ou pa gon sèks. Ok, ou pa gen sèks e ou pèdi yon sans nan ou. Se nòmal pou mande m fanm, se nòmal pou wè m pou atire pa mwen menm etanke gason. Se yon gason ou ye, se nòmal. Bon, vin jwenn mwen menm, de stil mwen, ni fanm ni gason tout atire pa mwen menm. Ok? Donk, pou m raple w byen, m ap refè rapèl la pou ou, petèt ke w gen dwa te pèdi yon fèy. Lè m fenk antre, ou te pwopoze m, ou te pwopoze m pou mwen m avè w. Ou di m, Gaëlle, si nou renmen, n ap ka reyalize anpil bagay. Ke m pral etone m wè se yon sèl fraz ou genyen pou tout fi. E si m pa manti, se nan menm fraz sa m kwè e ti malerèz la pran ki fè jounen jodi a l gwòs. Kote ke m te fè w konfidans de sitiyasyon sante mwen ki pa anfòm e m tou fè rezo sosyo konnen Gaëlle wi s on moun ki maladif li ye, ki soufri fibwom. Ok, mwen vin rive nan yon faz kote doktè ap ban m presyon la pou eta sante m pou m ta opere an urgence. Men alepòk, E yo te vrèman ap ban m presyon paske fibwòm yo te vrèman ap sakaje m, fatige m anpil. Yo te egzije ke m pou m degaje m fè yon timoun an urgence. Epi, Tali di, a, men si se pou yon timoun, nou ka fè yon timoun kounya, e pitit ou p ap gen pwoblèm. M ap okipe l, oke. M ap pran swen pitit ou. M di, Tali, ann kite sa sou kote, ann nou jere kad pwofesyonèl nou. Bon, wè, men sa m fè l. Pow! M ba w rapèl la de sa w te di a. Oke? Ki pa deranje nou. M di w ann kenbe kad pwofesyonèl la. Ou te tande konsèy mwen an vrèman, ou te kenbe kad pwofesyonèl la, ou mache avè m. Nou kòmanse tounen e reyèlman e feyton Sandra tout bagay kòmanse ap dewoule. Pou tout moun k ap di lè sa t ap byen mache pèsòn moun pa t janm tande e okenn aktè, okenn aktris se pa kon bagay la ap mal pase a pou n ap vin plenyen sou rezo sosyo. Enben m ap fè yon rapèl pou nou, pa t janm gen okenn aktè k t ap byen pase ni byen mache. Tout aktè te nan soufrans yo, t ap redi pou yo fè de Tali e sa w wè l ye jounen jodi a. Tali monte li di se li menm ki fè Gaël. M ap ri. M ta mande Tali lè l fè Gaël la sou ki non li fè Gaël. E si se Tali ki te fè Gaël li pa t ap pale de Gaël, li t ap pale de Nati. Tele Kreyòl ka di li fè Gaël. E la e Wilmix Prod ka di li fè Gaël. Paske Gaël la soti anndan pwodiksyon sa. Se la m soti a non Gaël la, se la m vin pèse, m pran rezo sosyo, m fè medya, televize etc. Ajapdèk. Merci Etienne. Ok. Ajapdèk fè Gaël. Te gon premye Gaël, te gon ti an ti ensidan ki te vin pase, m pa konn sa l te ye. Yo te fè yon rekritman, nan rekritman, nan tout moun ki t al pase odisyon yo, se mwen menm ki te arive seleksyone. Ok, Tali di se li ki fè m. M pral di nou byen, m te fè yon live avèk atis yo. Rezon k fè m monte la se paske Tali di. E mwen monte tèt aktè yo. Mwen resevwa yon apèl yon maten de youn nan aktris yo ki di m Gaëlle bagay la pa ka pase konsa m pa ka kenbe l pou kò m, m pral fè yon live. Alòske mwen menm pèsonèlman pandan m ap planifye yon jou pou m al pale di rezon k fè m kite Flash Media m p ap travay a Flash Media ankò pèsonèlman ke m te vle pran angajman m. Li rele m, li di m, di ah m te gen pwojè pou m fè youn wi. Li di m Gaëlle chanèl ou a deja anlè, ou gen plis moun k ap swiv ou, m ap fè l sou pa w la. M di enben pa gen pwoblèm si w vle, n ap fè yon. E aprè m vin rejwenn tout lòt atis yo ki di m y ap fè menm bagay la. Kòm nou tout la gen yon sèl ide, nou chwazi fè l. Mwen menm m ta pral fè l pou ki rezon? M sòti de yon pwodiksyon kote ke m te gen yon pwojè k kòmanse, li pa fini. M vin antre nan Flash Media, m gen yon pwojè k kòmanse ankò, li pa fini. Yon dezyèm fini. Kyèt. Ki reyalizatè k pral fè m konfyans pou foure m nan yon pwojè ankò? Pou yo gade yo wè chak pwojè m antre ladan l toujou kòmanse, yo pa janm fini. Yo pral poze tèt yo kesyon, èske se pa Gaëlle ki pwoblèm nan? Nou gade nan Sandra, nou wè Sandra kontinye e Mezanmi nou konnen n gon pwoblèm elektrisite e se avèk yon anpoul rechajab mwen ye la l kòmanse ap dechaje. Bon m panse ke jan li ye a la nou ka eseye. Jere l avè m konsa. Donk m vin rive nan yon faz e kote aktè yo mande m pou m fè live la avè yo, m fè l. M vin fè live la epi tout bagay poze, n ap swiv. Lè Thalie kòmanse jwenn brimad sou rezo sosyo, moun k ap ekri l pou ap repwoche l de zak malonèt li fè an, Thalie te rive ekri m prive sou WhatsApp mwen, e m pap kache di nou sa, aktyèlman la, Thalie bloke m. Li bloke m sou nou, e, men m ap bouch mwen ap chape, sou ni Facebook, ni WhatsApp li. Depi lè m antre nan pwodiksyon an, m kòmanse pale, Tali te pè langaj mwen. Pou m di nou sa, e, lè n ap rele Gaëlle, ajoute fanm vanyan an dèyè l. Lè n ap rele Gaëlle, ajoute fanm vanyan, pa pè chay la. Ok? Tali te pè langaj Gaëlle anpil. Arive yon pwen lè Tali ap pale nan pwodiksyon an, Tali sipriye m an gras pou m pa opine. Tali sipriye m an gras li di m Gaëlle ou pa bezwen pale m ap jere tout bagay apa pou ou. Ok? Mwen menm m pa la pou m detwi ni kraze kwakseswa. Ok? Pou ki rezon? Si ou kanpe w ap fè yon bagay la nan zye m la, anba zye m la m ap gade, e, e, e mwen wè sa w ap fè a, mwen wè kote anòmali a ye ladan l, mwen wè kot pwoblèm nan ye. Se nòmal pou m opine, pou mwen di w ke non pa A plis B, sa pa bon, vwala opinyon pa m. Ok? Donk, Tali antre sou WhatsApp mwen, li ekri m, apre n te fin fè live la. Tali di m, Gaëlle, li prè pou l rive kèlkeswa kote l ye a avè m. M te ka kouri monte sou rezo sosyo yo, m di Tali ap menase lavi m. Non m pa fè l. Twouve s on timoun piti. Si l te gen kran, li t ap jis chita an granmoun, li jere sa l ap jere a, li pa t ap vin jebrete. Paske mwen menm m plis kwè nan aksyon ke pawòl. Lè yon moun kanpe l di, Gaëlle m ap tiye w, m gade w m ri. Pase m wè m manje w deja mwen menm. Wi. On moun k ap tiye yon moun, li pa janm kanpe devan moun nan pou l di m ap tiye w. Bon, w kanpe w di m w ap tiye m. Kòm ou di w ap tiye m, ou devan m nan la, ban m tou touye w pou w pa gentan tiye m, sa w wè. M wè se yon bebe, m pa okipe sa. Tali monte li di m, mwen akoz de mwen menm, e, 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 dam ki ansent pou li a pa manje, l ap kriye chak jou, etsetera, se mwen menm ki lakoz. Li di m, e si, e, Mendoza, Mendoza, e, pito w pran swen w tande sa k ap di an, epi apre sa, m kwè ke w ap rann ou kont ke tout sa k ap di la yo gen rezon pou yo di. Tali monte, li di m konsa ke si manman pitit li a gen yon pwoblèm, l ap rive trè lwen avè m. Li di e jan l wè a prè pou l rive lajistis ansanm avè m, paske si manman pitit li a ta rive gen yon pwoblèm, e m ap jwenn avè l. M te ri l. M te di l okontrè, se pati lajistis la m ap tann. Oke? L ale li di m, bon, e pandan m ap li kèk ti kòmantè la k ap monte de tanzantan. Tali monte li di m, reyèlman, si manman pitit li a gen yon pwoblèm, l ap rive trè lwen avè m. M di, o, Tali! Bon se fraz sa m ap chèche anba bouch ou. Ou pa konn wè yon moun ki nan kont avè w, vire tounen l ret la, l ap ting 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 ou, epi w pa janm di l anyen, ou la ap swiv li. Men e veye w ap veye kilè pou l pouse w kalòt la epi pou tou anglouti sa. Sa se Gaëlle k ap tann Tali. Lè m wè li ekri m mesaj la, m di Tali bon se pati sa m ap tann. Apa w di e mwen k monte tèt aktè. M di Tali, si w vle m ka revoye mesaj yo ba ou ankò. Paske mwen menm mwen se premye aktè anndan Flash Media ki kite Flash Media. M kite Flash Media anvan tout lòt aktè yo. Se sa k fè w wè nan Sauvage, nou pa t wè prezans Gaëlle, e sa k fè nou te wè nan kontinite, nan pouvwa zonbi, nou pa wè Gaëlle aprè dènye epizòd ke m te jwe ladann kote ke demwazèl la t ap manke m dega a. Depi lè sa, Gaëlle te tou ekskli tèt li. Tali te gentan santi ke mwen son grenn pyon l pap ka jere anndan Flash Media paske gen kèk bagay li pral ap regle m pap janm aksepte yo nan men l. Ok? Li konnen m pap janm aksepte yo nan men l, li konnen m pap janm pran yo nan men l. Tali te toujou kanpe o top, li te toujou tyen aske mwen pa opine nan Flash Media. Lè gon reyinyon k ap fèt, te mèt son ti mesaj pa anba, Tali ekri m, li di m pa bezwen vini. Li di m ap jere tout bagay ou, Gaëlle ou pa bezwen vini. Tali soti yon kontra 2 zan. Li ekri nan kontra a, e ou pa gen dwa aksepte oken kontra e nan men oken pwodiksyon san konsantman staff la, e fòk kontra a son kontra k peye, e fòk ou bay yon garanti de kontra sa ki e kòb yo ba ou a etc. Ou wè ki bje brete, m di kèt Tali, premye eksperyans mwen avè w, ou pa ka mande moun siyen yon kontra 2 zan li M tou pe. E jiska dat m pap ba nou manti, si m te siyen kontra, m pa t ap fè ni 2 ni 3, m desann pakè pou Tali. Paske anndan kontra a, li te estipile ke Tali pa gen aksè pou l rekrite oken aktè san konsantman aktè ki anndan pwodiksyon an. Si aktè anndan pwodiksyon an pa apwouve pou lòt moun antre, ou pa gen dwa antre. E Tali te fè konnen, menm si Pwodiksyon an pa travay. Depi se pa depi se pa depi se pa ou menm ki leve de pwòp gre w pa travay, se pwodiksyon an k kanpe l pa travay, pwodiksyon an dwe w lajan mwa w la nòmalman. Se sa k te ekri nan kontra a. Lè m di Tali, ou pa ka mande moun siyen yon kontra konsa, li di m, chut! Ou kwè m ap pale avè nou la, m pa t janm siyen oken kontra. Pase m te di m p ap lòbèy sa, m di Tali mwen menm kiyès ki pral siyen lòbèy sa? M di m fou m nan vòlò avè w, m pral siyen yon kontra dezan ansanm avè w m ap pou w ap lonje 10,000 goud lemwa ban mwen. E si pandan m fin siyen premye mwa a la, m jwenn yon kontra avèk yon lòt konpayi ki tyen aske m pa gen kontra avèk okenn lòt konpayi, e l ap peye m 50,000 goud, 100,000 goud pa mwa. Ok? Kounye a sa m pral fè? M pral mande w pou w ekskli kontra mwen ke w te di ke depi se yon aktè ki anile kontra li ap dedomaje konpayi a nòmalman. Sa vle di w gen lespri nou ok. Rezon ki fè m kite Flash Media mwen menm pèsonèlman. Gen yon semèn nou t ap planifye yon semèn tounaj pou Vwa Zonbi. Lè Tali mande pou aktè yo fè yon semèn deyò, kote ke pou aktè yo degaje yo monte avèk bagay pou yo manje, bagay pou yo bwè, eksetera. Epi gen youn nan timoun yo k di, e nou gen Stella ki se mennaj Liwood anndan konpayi a. E Liwood mande èske l ap ka monte. Tali di non. Kòm ou p ap gen tounaj, ou pa bezwen monte bagay sa yo. Epi Liwood di kòman fè pou madanm li ap yon kote pou l pa la. Liwood fache. Tali di, alò si Liwood pa kontan, gèt manman Liwood m oblije lage pawòl la konsa jan l ye a. Si l pa dakò, sa e lan bouda l. O dayè se aktè e aktris m ap fòme, m p ap jere relasyon anndan Flash Media. Men w. Lan moman diskisyon an, m pa t la. Lè m monte m wè pil mesaj yo, m kòmanse li, m kòmanse li, epi gon moun ki lonje ti dwèt sou voice la pou mwen, l fè m wè voice kot Tali lage kout langèt manman. Ok Liwood, ou la? Ok. Kareman, m monte nan voice la, m idantifye l pou Tali, pou Tali wè reyèlman sou kisa m reponn. M di Tali, ou te di, kèlkeswa moun ki ta monte nan konpayi a. Maestro Wens, bon bagay, m kontan w la cheri. Mezanmi, pandan n ap gade live la la, nou mèt pwofite pataje, pataje, pataje. Pou lòt moun ki pa la yo kapab wè l, pou yo ka tande l tou. Ou konn se Gaëlle ki la, kòm ou pa vle m pale. Ni nan, li pa vle m pale menm nan gwoup la. Si y ap diskite a timoun yo, li pa vle m pale paske m ka di sa, m gon ti karaktè otonòm, m gon ti aspè diktati lakay mwen ki trè sevè lòske n ap pale de prensip e disiplin. Ok? Nan bò sa, si se la w al chèche tagèt mwen, m p ap ba w manti, ou p ap kontan. Ou p ap kontan e w ap jwenn. Menm kote a, m ale m di Tali, kòm ou pa vle m opine sou gwoup la, ou di lè m opine, m rale tout timoun yo vin dèyè m. E, sensèman, dèfwa misye konn rete l di timoun yo, tèl bagay fè tèl bagay, n ap fè tèl bagay, fè tèl bagay. M fè, ey, Tali, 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 fò ti desann, fò ti desann sou tè. M di Tali pa A plis B, timoun yo nan Flash Media, y ap travay men yo pa esklav Flash Media. Ou pa peye timoun yo lajan, timoun yo gen libète yo. Ok, Gaëlle, pa gen pwoblèm. Se toujou konsa. M pa ladann avè w. Ok? Donk, m ale, m antre anba la, e, anba kòmantè lan. M di, m di, anba, menm di kòmantè. Mezanmi, kòmantè yo, m ap li konsa, grenn pa grenn, wi. M antre nan vwayis lan, m di, Tali, m di w yon ti bagay, pou respè w gen pou tèt ou, w ap monte la a, menm jou w sot ouvè dan w, konsa m di l, ou di, Liwod nan gèt manman l lan, w ap monte pou vin ekskize Liwod pou retire mo manman an ou repete a. M di, Liwod pa timoun ki ret avè w, Liwod pa konn kouche sou menm kabann avè w, Liwod pa krabè w. Liwod s on aktè menm jan avèk tout aktè k anndan konpayi a. M di, jan w azado w ouvè dan w, ou di Liwod li, pi devan ou ka ouvè bèk ou, ou di m li tou. M di, an oken ka, nan oken, pou oken rezon, Fedou chérie. Fedou, Fedou, Fedou mezanmi Fednaelle la ma chérie. Monchè sa se youn nan atis m oblije frennen la pou mwen salye li paske se youn nan moun ki apresye m e ki sipòte tout sa m ap fè. E ma chérie m kontan paske prezans ou la paske pwoblèm pwoblèm yon atis se pou tout atis. Fednaelle so Tali fè konnen se mwen k kraze pwodiksyon l e mwen k monte tèt aktè yo k fè aktè yo kite l. E se sa k fè w wè mwen la jodi an la. Yon atis renmen anpil ke m gen pwoblèm pa m. Wi, Fednaelle se youn nan moun dènyèman la yo sot fè tantativ pou yo delete chanèl li a. E s on moun, s on moun k ap chèche tagèt li. E sensèman, Fedou, mwen avè w jiskobou. S'il le faut pou m tranpe pye m lan dlo. Non, e m kwè, m kwè sa wi paske, paske reyèlman m gon, m gon Fednaelle fan la, m idantifye l. M idantifye fake paj la, m idantifye ok, e dènyèman yo sot fè tantativ pou yo delete chanèl Fednaelle lan. Donk gras a Dye sa pa rive, ok. Pou nou kontinye kote n te ye an. Epi m ale m di Tali, w a pral korije sa rapid vit monte pou bay, pou prezante ekskiz ou paske reyèlman si se pat, reyèlman si w fè Liwod sa, li tou. M di pou respè ke m gen pou ou, ou fè m kòmanse diminye ladan l. O o! Tali nik monte l di, Liwod antou, eskize Liwod. Epi lè m gade m wè, Tali vous a retiré. Tali fout mwen deyò nan gwoup la. Lè m ale, m di konsa, o, Tali genlè mete m deyò. Lè m ekri timoun yo, m di timoun yo, a pa Tali mete m deyò nan gwoup la. Timoun yo di e sa nou wè. Nan demen maten, l fè timoun yo rele m nan telefòn pou di pou m monte nan e pou m monte nan monte anlè a pou m vin nan tounaj bagay paske m di non Tali frekan, Tali mete m deyò nan gwoup nou pa ka ap mande m pou m vin nan tounaj. Li di non se pa fòt li, li pa wè lè m lè l retire m nan, l ap jere sa aprè. Aprè Tali, aprè yon bon tan, Tali vin rele m apa, nou ka di n fè prèske 2 zèdtan nan telefòn. Tali ap pale avè m pou l ap di m Gayèl, a ment repriz m di w sa, gen bagay ou wè m ap jere, timoun yo, s on ekip tèt poul yo ye, tout sa w di yo, yo suiv ou, e se sa k fè. Emmanuela, afè pa m cheri, ayibobo pou ou. E se sa fè m di w, lè w wè gon bagay k ap pase pou w pa opine sou li, paske tout sa w ap fè, tout sa ou di, timoun yo suiv ou. M di Tali, men m pa t ap janm ka aksepte l nan men w pou kanpe pou antre nan manman yon aktè, epi pou vle pou m gade w nan je. Demen si Dye vle m wè w gen dwa. Li di, o Gaëlle, m pa t ap janm arive nan yon pozisyon pou m di w sa. Kyèt! M vin santi m yon ti jan tankou koupab de sa k ap pase anndan pwodiksyon an. M di kòman pou m fè ap fè kouvèti pou Tali pandan ke gen bagay k ap pase, Tali pa vle m pale inikman pou timoun yo pa leve. M di enben oke. M ret la m ap swiv. Li di m n ap pran yon randevou pou nou pale, pou nou fè yon ti reyinyon, eksetera. Epi, misye ale, li ekri m, li fè m konnen, li di m, Gaëlle, w ap kontinye nan Sandra, men akondisyon m ap tiye w nan Sandra. Kèt, m gentan konprann. Li di m, m ap tiye w nan Sandra, w p ap jwe nan Sovaj la. Next pwojè k ap genyen, m ap fè w konnen. M di non, sa, se, li pa lòt bagay, se yon fason Tali ap chèche pou li ekskli m de pwojè an, pwojè l yo. Epi, kòm m te gentan nan Sandra, fòk li fini avè m. E, fòk li fini ansanm avè m nan Sandra. Donk, li, m di Tali, se pa chèche m ap chèche pou fè moun wè m, ni pou mete m deyò. Dayè, ou konnen m te gen vizibilite pa m deja. Se pa moun, se pa ou menm ki mete m deyò. M te gentan deja. M vin ap fonksyone ansanm avè w la kounye a YouTube la kanpe ansanm avè m. Ok. Men m te gentan deyò deja. M di m pa gen pwoblèm, kòm w ap tiye m nan Sandra, ou mèt tou pa sòti sezon 2 a avè m. Just fè yon story k fè konnen ke m pati, m pa janm oubyen envante nenpòt kwa, men Gaëlle p ap jwe ankò.